pale avèk mari w, nan jan ke w ap poze aksyon ki pou pwouve nèg la ke w respekte l la. Ban m di nou yon bagay medam, gen de gason, ou te mèt nan kay la avè l la, depi w pa gen respè, ou te mèt ap griji kò w nan kay la, ou bezwen l pou fè sèks avè w oubyen fè lanmou avè w, li p ap okipe w non, paske w pa gen respè. Men gen de gason yo menm se pouryanis yo ye, ou tèt pa respekte yo, respekte yo, depi w ba yo bagay yo zafè. Konprann? Respekte yon nèg pa vle di ou pè nèg la pou sa. Respekte yon nèg pa vle di ke se timoun nèg la w ye pou sa. Okontrè, respekte yon nèg sa pwouve ke mwen renmen w, mwen vle avanse avè w, se sa k fè m respekte w. Mwen pa respekte w paske m pè w, men mwen respekte w paske mwen vle nou avanse ansanm. Ou konprann?